M poko ka malad. M poko ka malad. Mwen gen twòp moun sou kont mwen. M poko ka malad. Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki fè maladi sik. Ban m fè yon ti li. Silvouplè, papa m, ban m yon remèd pou papa m ak manman m ki fè sik, Bondye va remèt ou sa. Ou konn sa m plis renmen an? Se lè l di m. Mwen vann remèd pou sik. Nimewo telefòn mwen se 239 410 99 39. Lè w achte remèd pou sik nan men m, mwen fè edikasyon an kreyòl. Mwen pral di w ki te pou bwè diran lajounen, ki manje pou pa met nan bouch ou, ki manje ou dwe manje. Epi, m voye yon remèd ba ou, m voye yon boutèy remèd ba ou. Si kote w ye a gen rakèt, rakèt la bon pou sik anpil. Ou ka rache l, mete l tranpe nan dlo, bwè l kòm rafrechi w. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kote w wè gen ti kwa kote foto m ye a nan TikTok, depi w peze l, l ap tounen yon V. Kote w wè ki gen ti kè a, peze l, l ap vin tou wouj. Kote ki gen 3 ti mak anndan, anba, peze sou li w ap wè yon klavye moute, chache 5 moun ou renmen, abòne avèk yo. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.